Bonjou tout moun, jan ke nou konnen li deja, non pa mwen se Mister Lepan, jèn antreprenè, ekriven. Donk, jodi an mwen pote uityèm epizòd nan pou nou nan seri Rekrite Fasil, menm jan ke nou te pwomèt li an. Jodi an nou pral pale de de sijè ki vrèman, vrèman enteresan. Premye sijè an se kisa ke li ye? Se psikolojik moun yo. Donk, fason ke moun yo panse e ke fason moun yo gade ou, kòman moun yo wè w anndan biznis lan. Dezyèm sa ke nou pral pale, se envesti nan tèt ou. E ke sa trè enpòtan, ou menm ki ap fè marketing relasyonèl, ou menm ki ap fè MLM, donk ou dwe envesti nan tèt ou dabò. Jodi an se de sijè sa yo ke nou pral pale. Donk, si ke ou nouvo sou chanèl lan, pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan, epi kite yon kòmantè e like videyo an. Donk, si ke ou pa nouvo, pataje li ansanm avèk zanmi ou pou plis moun te kapab wè li. Menm jan ke nou konnen li deja, biznis MLM nan, ki se marketing relasyonèl, donk se youn nan pi bèl biznis ki te kapab genyen pou yon jèn kapab evolye an fanmi e an zanmi. Donk, ou kapab rejwenn yon nenpòt biznis marketing relasyonèl, keseswa se Amway, keseswa se Shama Promo oubyen Freedom Seekers, oubyen nenpòt lòt biznis lan. Donk, ou kapab rejwenn yo oubyen Tirus pou kapab kreye ekip ou san okenn pwoblèm. Mwen menm, mwen nan Tirus, mwen deja direktè rejyonal, byento direktè entènasyonal. Donk, ou menm tou, ou kapab fè pati de ekip mwen an sèlman 11.20 dola. W ap jwenn yon lyen nan deskripsyon videyo an, oubyen ou kapab ekri mwen sou nimewo sa a, 46 16 27 35, e ke pou fè pati de ekip mwen an. Mèsi, pa bliye like videyo a, abone, pataje li ansanm avèk zanmi ou. Mèsi. Ok, mèsi paske ou abone ansanm avèk chanèl la e se si ou pataje li ansanm avèk zanmi ou yo. Donk, si ke ou avanse videyo a, m ap reponn pou ou. Non pa mwen se Pierre Hudson Jerry, entrepreneur networker. Donk, brand nan se Mister Lepan. Deja, nou a 5700 abone e mèsi enfiniman paske ou toujou abone, ou toujou vin gade videyo nou yo e ou toujou pataje yo. Donk, si ke ou fè marketing relasyonèl, jodi a nou pral pale yon sijè ki vrèman, vrèman enpòtan e ki ap bon pou ou. Dabò, se kòman moun yo, yo menm yo wè w nan biznis lan, kòman moun yo, yo menm yo panse. E ou menm kijan ke ou pral gen pou aji e ke pou ou menm pou rekrite moun sa yo. Lontan, lè ke mwen te fenk lanse nan marketing relasyonèl, mwen te toujou panse ke depi moun nan tande pale de lajan oubyen moun nan tande pale de biznis, li pral fè pati de ekip mwen an. Men, au fil du temps, m vin dekouvri ke se pa sa ditou. Menm si moun nan rekonèt ou, li pa antre nan biznis ou, e sesi l ap tann yon vrè vèsyon de ou menm, yon bèl prezantasyon e ke pou li menm pou l antre nan ekip ou. Nan etap pase yo, mwen te pale de prezantasyon, kòman pou kapab prezante yon moun biznis lan san okenn pwoblèm. Mentnan, si ke ou te aprann etap sa byen, ebyen ou pral konnen kòman ou pral kapab atake moun nan psikolojikman e ke pou antre nan tèt li e ke pou li menm pou li rejwenn biznis ou an. Men si ke ou pa ka fè sa, donk gen plizyè mwayen, ou kapab moute sou Google, ou tape, ou jwenn plis enfòmasyon. Men nan kout videyo sa, se tou senpleman kèk astis ke ou menm w ap jwenn, sa ke mwen menm mwen aplike e sa ki ban m rezilta. Dabò, moun yo renmen bèl koulè, gwo koulè, lòske w ap prezante yo biznis lan sou entènèt, moun nan pa konnen ou, moun nan renmen lè ke li gen yon imaj ki rive sou li, yon bagay ki ba li anvi fè aksyon. Donk, nou te pale de kontni deja. Donk, ou menm ki gen kontni ki ap kreye, fòk ou kreye yon kontni ki ale nan sans moun nan. Ok? Donk, si ke mwen menm mwen nan Tirus, m ap soti yon foto oubyen yon videyo pou Tirus, mwen dwe soti yon videyo ki vrèman bèl, yon videyo ki ap pèmèt moun nan rejwenn li ladan, yon videyo, pa egzanp, ki ap atire moun nan vè antrepriz mwen an. Donk, si ke moun nan li menm ki ap gade videyo an e ke li rejwenn li ladan, li touche li psikolojikman, ebyen moun sa, li ap kapab rejwenn ekip mwen an pi fasil san ke li pa bezwen poze anpil kesyon. Menm jan m gen yon videyo ki sou chanèl YouTube mwen an. Donk, videyo sa, kote ke mwen t ap eksplike Tirus, malgre videyo a pa byen byen prezante ke sa, donk fason ke mwen menm mwen eksplike ladan, fason ke mwen menm mwen pale, donk li fè anpil moun enskri. Donk majorite ayisyen ki enskri nan ekip mwen an, yo jwenn videyo sa e yo felisite li e yo enskri. Donk nan lòt videyo ke mwen fè pou mwen pale de biznis lan, donk mwen fè yon bèl prezantasyon kote ke li gen imaj ladan, li gen yon tèks ki avèk yon koulè trè nòmal, epi yon eksplikasyon ki trè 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 nòmal. Donk moun nan, li jwenn videyo an, li renmen l, li renmen konsèp videyo an, e sesi, li renmen fason ke m prezante opòtinite an, sa li menm li antre nan tèt moun nan, donk moun nan li rejwenn. biznis lan pi rapid. Donk ou menm si ke ou vle fè menm jan, li pa difisil pou fè. Dayè, kisa ke w ap bezwen? Si se videyo ke w ap fè, ou pa gen yon lojisyèl, pa egzanp, ou pa gen laptop, ok, ou kapab fè li apati de telefòn ou. Ou kapab telechaje yon aplikasyon ki rele KineMaster. Donk KineMaster a gen de kalite. Gen youn ki gratis, gen youn ki pro. Men si ou telechaje pro an, se ankò mye ke tout lòt yo. Ou kapab monte yon videyo an chroma key oubyen ou fè yon videyo senp, jan ke ou wè m fè yon videyo senp ansanm avèk yon background ki pa twò gen gwo bagay ladan, epi kèlke limyè plis yon mikwo. Donk, ou kapab chwazi fè videyo yo konsa, oubyen ou kapab chwazi jis fè yon senp videyo san ke ou pa parèt ladan. Donk, ou bezwen fè yon bèl montaj kote ke w ap pale de biznis lan pou mete de imaj ki pou atire moun nan kòm yon gran antrepriz, ebyen, ou kapab monte sou yon sit ki rele Pixel Lab. Donk, Pixel Lab lan, w ap jwenn de videyo ki san dwa dotè, kote ke w ap kapab kole yo, w ap chwazi sa k nan avantaj ou, w ap jwenn yon ba de rechèch kote ke w ap kapab ekri non sa ke ou bezwen yo, si se sou marketing, w ap jwenn sou kriptomonè, w ap jwenn sou nenpòt sa ou bezwen an, w ap jwenn. E lè sa, w ap kapab fè yon montaj kote ke w ap bay yon bèl eksplikasyon, kote ke w ap mete la moun nan ap tande w, moun nan ap wè, e ke moun nan ap gen yon anvi a antre. Men, sa ki pi enpòtan e sa ki fè moun yo plis doute, bon, pèsòn pa fè pèsòn konfyans, sitou nan peyi nou. Donk, kijan ou pral fè kounya la e ke yon moun ki pa konnen w, bon, ki jis kwaze w sou rezo sosyo yo, èske li pral livre w lajan li konsa? Oubyen èske li pral chwazi swiv ou san ke li pa konnen kiyès ou ye? Se sa k fè, nan videyo avan yo, nou pale de kontni, e se si nou pale de fason pou ou menm pou ranje pwofil ou. Paske premye sa moun nan wè a, se avè l l ap toujou reflechi. Pa egzanp, si ke w ap pale ansanm avèk yon fi oubyen w ap pale ansanm avèk nenpòt moun, premye enpresyon w bay lan, se li menm ki konte. Donk, moun nan, se li menm li pral pran. Pe enpòt ou t ap fè sanblan, pe enpòt ou t ap fè nenpòt sa l te ye an, donk moun nan, depi ke premye enpresyon an, se li menm l ap pran. Se sa k fè, mwen pa mande ou pou 100% serye e ke sou rezo yo kòmsi pou rete pou trè sevè, men kreye yon pwofil ki bay moun nan anvi swiv ou, anvi rejwenn ou, anvi fè tout bagay sa yo. Paske sa ki manifeste kay moun yo se santiman. Donk ofri moun nan yon bagay ki mache ansanm avèk santiman li. Pa egzanp, li renmen, bon, feyton kote ke moun ap bo a bo. Donk ou kapab monte yon seri oubyen yon plizyè epizòd ki gen sa, epi o final ki gen aksyon pa w lan ladan, sa ki ap fè yon gwoup de moun swiv ou, e sa ki pral fè tou moun yo rejwenn biznis ou an. Men, kite koze lanmou an dèyè, ann antre nan vif sijè an, ki se psikolojik moun yo, lò ke ou pral pale ansanm avèk moun yo. Donk, lè moun nan wè ou, premye enpresyon ke l bay, li di, bon, nan tèt pa li, e ke, èske ou rich deja, konbyen kòb ou fè deja, èske ou milyonè oubyen tou sa yo. Donk, ou menm, ki fason ou pral gen pou kraze gwo, gwo, gwo wòch sa yo ki bare w nan tèt moun nan? Premyèman, mwen menm, mwen gen yon metòd ke mwen toujou itilize, byen avan e ke mwen nan yon sijè ansanm avèk moun nan ki gen rapò ansanm avèk biznès. Donk, mwen toujou genyen swa yon lyen e ke pou m bay moun nan pou li al li, oubyen yon lyen ki gen enfòmasyon mwen menm, oubyen yon videyo kèlkonk ki gen de seri de bagay ki kapab plizoumwen atire moun nan vè mwen menm. Pa egzanp, m pa ka jis al pale yon moun de biznis lan san ke moun nan pa konn anyen de mwen. Donk, si ke w ap ekri yon atik oubyen w ap prezante yon moun yon biznis, ou dwe prezante ou dabò e ke pou di moun nan kiyès ou ye, kisa w fè, ki tèl manyè, tèl jan, epi avèk de prèv kote ke ou gen de seri de moun ki apresye de kòmantè. Se sa k fè avi moun yo, yo trè enpòtan pou ou. Donk, toutotan ke ou gen bèl avi e ke sou sit wèb ou oubyen sou yon videyo oubyen kèlke screenshot kote ke moun felisite ou pou yon bagay, donk sa li vrèman, vrèman enpòtan. Donk, moun nan ap wè avi yo e moun nan la, l ap plis avanse sou ou. Men lè ke moun nan pa wè anyen, se sa k fè w ap toujou panse ke ou nan difikilte a rekrite moun, ou ka toujou panse ke se chans ou pa gen nan biznis lan oubyen biznis lan pa bon, men se paske gen kèk bagay ou menm ou manke, paske fason moun yo ap panse deyò an e ke fason ou menm ou panse ke moun yo pral nèk rejwenn ou an, donk se pa menm bagay. Donk gen yon ansanm de travay e ke pou fè pou tèt ou, donk pou atire moun yo vè biznis ou an. Donk si ke ou vle plis moun rejwenn biznis ou an, ou vle plis moun ki swa sou rezo yo rejwenn biznis ou an, ou kapab aplike de metòd ke ki rive sou moun yo. Ok, pa egzanp, ou konnen moun nan renmen motivasyon chak maten, donk pibliye motivasyon chak maten, epi fè anons e ke pou biznis ou. Ou konnen. konnen moun nan renmen gade videyo w, pibliye videyo, fè anons pou biznis ou an. Tout sa yo, yo antre nan tèt moun yo pi rapid e ke toutotan moun nan wè, se sa k fè antrepriz yo, yo fè piblisite, kòmsi yo fè de videyo kanpay e ke se yon fason pou atire moun nan. Pa egzanp, si moun nan ap vann zòrye, pat, nenpòt sa ke li ye an, donk li fè yon videyo piblisite pou li, donk moun sa yo ki gade videyo piblisite an e ke ki rejwenn yo ladan, yo gen yon anvi a achte pwodui an. Ebyen, ou menm tou, si ke ou vle plis moun rantre nan biznis ou an, ou vle plis moun swiv ou, ebyen, ou gen devwa a fè menm jan. Menm si ou pa ka fè yon gwo gwo, men ou kapab fè piti, piske tout moun ki te kòmanse, yo te kòmanse nan zewo. Mentnan, nou pral pase nan dezyèm pati an. Rete swiv ansanm avèk mwen pou dezyèm pati an. Mèsi. Ok, pou dezyèm pati an, nou pral pale de envesti nan tèt ou. E youn nan bagay gen anpil moun ki fè e gen anpil moun tou ki pa fè li. Donk mwen menm, mwen fè li. Gen anpil jèn antreprenè ke m konnen, networker ke m konnen, donk ki fè li. Èske ou kapab fè siksè nan mond biznis lan san ke ou pa envesti nan tèt ou? Wi, li trè trè enpòtan lòske ou envesti nan biznis pou jwenn de pwofi e ke pou fè de seri de bagay, men li 4 fwa pi enpòtan lòske ou envesti nan tèt ou. E gen moun ki toujou poze kesyon sa, kijan pou m fè pou mwen envesti nan tèt mwen, kòman sa ye e kòman m kapab fè? Mwen menm, pou m envesti nan tèt mwen, mwen toujou swiv e tande de seri de moun ki ap pale, de seri de moun ki rive, de seri de gran mentò, donk ki toujou di sa. Paske gen de seri de konesans, gen de seri de bagay se nan gwo gwo liv yo kache. Gen de seri de enfòmasyon se nan gwo liv oubyen nan fòmasyon ke yo kache. Donk li trè trè enpòtan ou menm ki jèn antreprenè oubyen yon networker, li vrèman bon pou achte liv sa yo oubyen achte fòmasyon sa yo pou fòme tèt ou. Rezon ki fè m di sa, pa egzanp, gen yon fason pou w kapab rekrite moun sou Facebook. Donk èske w ap jis moute sou Facebook pou ekri yon moun dirèkteman pou rekrite li? Èske ou gen yon bagay kèlkonk donk ou pral fè pou sa fèt? Ebyen, gen yon bagay, gen yon sekrè, gen yon fason pou fè l, gen de seri de lojisyèl ki la, gen de seri de bagay ki la. Donk fòk ou menm ou kapab achte yo, ok, ou peye yo, de seri de fòmasyon, de seri de pawòl e ke moun nan pral anseye ou. Donk ou menm ou bezwen yon kòb pou peye. Donk sa se nan tèt ou w ap envesti, w ap nouri tèt ou, w ap nouri lespri w, w ap nouri sèvèl ou e ke w ap antrene lespri ou pou w kapab vini yon moun ki vrèman, vrèman fò. Dayè, gen anpil moun ki vle reyisi nan biznis lan, men ki pa deside aprann. Lòske w di fòmasyon, yo pa la. Lòske w di ap gen yon liv ki soti e ke pou w achte l, yo p ap achte l. Sèlman, yo vle fè anpil lajan. Èske w kapab fè anpil lajan san ke w pa gen konesans? Non, sa li menm li pa fèt. Fòk ou gen yon gran nonb de konesans, kòman pou fè pwòp marketing ou, kòman pou fè pale ansanm avèk moun pou yo swiv ou, e kòman pou fè de piblikasyon ki vrèman, vrèman bon sou Facebook oubyen sou YouTube oubyen sou Instagram, sou Twitter, nenpòt kote an, e ke kijan ke ou pral fè l. Nan mond kripto monè a, nou tande anpil moun ki ap kreye NFT e sesi, anpil moun ki ap fè anpil pwofi nan trading oubyen nan Bitcoin oubyen nan nenpòt tip de kripto monè. Èske yo leve yon bon maten yo jis fè li oubyen yo gen yon konesans de sa? Donk se de seri de moun ki chwazi envesti nan tèt yo, ki achte de seri de liv ki pou fòme yo, ki pou fè yo konprann mache an, ki pou fè yo konprann lòske mache an pral moute oubyen lè l pral desann, ki rezon ki fè l moute, ki rezon ki fè l desann. Yo aprann kòman pou yo mye envesti, yo aprann kòman pou yo fè de seri de bagay. Ebyen, moun sa, li envesti nan li menm e sa pèmèt ke li toujou tire gwo pwofi. E kisa ki ap pase si w pa envesti nan tèt ou? Mwen menm m kapab di, si yon jèn pa envesti nan tèt li, se yon gwo pwoblèm e ke l ap ye pou sosyete a e anplis pou biznis sa li pral lanse a. Paske jere biznis lan, konprann de seri de bagay, donk yo trè enpòtan. Lòske ou pè achte yon liv e ke pou fòme ou, lòske ou pè achte yon fòmasyon e ke pou fòme ou, sa li bay yon gwo, gwo, gwo pwoblèm. Pa egzanp, mwen achte yon liv ki rele Brizaglas. Ou menm tou, ou kapab achte li. Dayè, m pa gen lyen dafilyasyon sou li. Si w vle, m ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon an oubyen nan nimewo ke ou menm ou gen pou ekri m nan. Ok? Donk, liv lan, Brizaglas, m te achte li prè de 12 a 13 dola. Bon, 13 dola US. Ok, si m kapab envesti 100 dola, se pa yon liv m pa ka achte pou 12 dola. Donk, ou kapab achte yon liv tou pou 12 dola. Ebyen, nan liv sa, mwen aprann yon pakèt metòd. Mwen aprann de seri de metòd lòske w ap pale ansanm avèk moun, fason pou rekrite yo, fason pou di pawòl yo. Ebyen, Ou menm tou, ou kapab achte liv sa. M achte yon lòt liv ankò ki rele Le Secret de Parrainage. Ou kapab achte li tou pou swiv, pou li e pou konprann. Epi mwen peye de seri de fòmasyon sou Open Classroom e pou m kapab aprann kòman pou m mye jere rezo sosyo mwen. Epi mwen vin gen de seri de moun tou kote ke m achte fòmasyon nan men yo a pri 50 dola, 100 dola, jiska 250 dola. Donk ou menm tou ou kapab fè sa. Donk sa yo, se kòmsi m te kapab di ou yo. Se menm jan yon nèg ki bezwen anpil misk, ki bezwen gwo nèg, ki bezwen tankou The Rock ou nenpòt lòt moun li wè ki gwo atlèt yo, ebyen pa sèlman ale leve fè oubyen fè ponp oubyen fè abdomino, donk se pa sèlman sa. Donk kò an bezwen de seri de manje tou. Fò w kapab achte bagay pou bay kò an. Ebyen de menm pou ou menm. Ebyen, sèvèl ou bezwen de seri de konesans pou li kapab mye fè biznis ke w ap fè an. Ou pa di, a, se yon biznis m ap jis chèche de moun, tout sa. Non, li pa sèlman de sa. Èske biznis w ap fè an, ou bezwen jis rekrite Ayisyen parèy ou, oubyen ou bezwen rekrite tout moun patou dans le monde? Mwen menm, m toujou reve rekrite moun tout kote nan mond lan. Byen ke mwen rekrite Afriken, mwen rekrite Ameriken, mwen rekrite Fransè. Donk, mwen bezwen rekrite plis moun toujou, paske e pa sèl moun sa yo ki gen sou latè. Ebyen, pou sa fèt, ou bezwen envesti nan tèt ou. Envesti nan tèt ou pa vle di ke ou pran yon 10 dola, ou lage l nan pòch pantalon w, mete l la. Oubyen tou, mete l nan tèt ou. Non, se pa sa ditou, se jis pou blage. Envesti nan tèt ou, se achte de seri de konesans ki vrèman enpòtan pou biznis lan. Pafwa, yon senp bagay ke ou te kapab jis konnen, ou te kapab jis di yon moun yon senp konesans, ou te kapab jis pataje ansanm avèk yon moun. Pa egzanp, yon moun te gen dwa di w, monchè, m byen anvi antre nan biznis lan, men m pa gen lajan. Ou te kapab di moun nan, bon, jis fè sa, fè sa, fè sa, epi w ap jwenn lajan la e la. Donk, ou pa ka di l li, sa fè ke ou pèdi pwospè sa. Donk, yon senp bagay ou te kapab fè pou tèt pa w tou, oke, ou jis pa ka fè li paske ou pa aprann. Men si ke ou te aprann, ou te aprann biznis lan, ou te envesti nan, ou te achte liv, ou te achte fòmasyon, ou te fòme tèt ou pou w vin fò, e ke tout sa w ap fè yo pou fè yo an pwofesyonèl, w aprann fè bon prezantasyon, si se yon fòmasyon ki gen, ki peye 10, 15, 20, 30, 40, 50 dola, e ke pou w aprann fè yon bon prezantasyon biznis, pou w aprann konnen kòman pou pale ansanm avèk yon moun, pou w aprann konnen tout bagay sa yo, ebyen, rezilta, li t ap vrèman, vrèman bon pou ou. Men, etan done ke ou pa envesti nan tèt ou, ou pa achte okenn fòmasyon, ou pa fè anyen ditou, ebyen, li vin trè, trè difisil e ke jan ke w ap chèche siksè an, li p ap vini konsa, paske nan siksè a, gon pati ke yo di ale sou wilib, gon pati tou yo di fòk ou pran de pye ou pou mache kòrèkteman e ke pou rive kote ke ou bezwen an. Donk, si ke ou vle reyisi vrèman, ebyen, ou gen pou envesti nan tèt ou. Mwen gen yon gwoup Telegram, alò yon chanèl Telegram kote ke mwen konn pataje de seri de enfòmasyon. W ap jwenn lyen an nan deskripsyon, ou kapab antre ladan e ke pou gade, w ap jwenn de seri de liv gratis ke mwen menm mwen pataje ki ap ede ou a konprann, ki ap aprann ou de seri de bagay, ki ap fòme ou. Konsa, a lavni, w ap kapab fè yon gwo maketè. Donk, si ou bezwen rekrite anpil moun, si ke ou bezwen gen yon pakèt followers, moun k ap swiv ou patou, e ke ki bezwen rejwenn biznis ou, ebyen ou gen pou achte fòmasyon, swa pou konn kòman pou anime Facebook ou, swa pou konn kòman pou jere Instagram ou, YouTube ou, oubyen nenpòt lòt bagay lan, e ke pou kapab byen jere biznis lan. Men si ou pa aprann sa yo, donk kiyès ki pral fè yo pou ou? Pèsòn. Donk pa bliye, se pa sèl ou menm ki nan mond biznis sa. Plen moun ki nan mond biznis sa, e plen moun ki vle rive, e plen moun ki envesti nan tèt yo, ki vle avanse. Tankou mwen menm, mwen envesti nan tèt mwen, mwen vle avanse. M achte fòmasyon, m achte liv mwen, mwen gen plizyè kou, ok, mwen swiv yo toutan pou mwen mye konprann. Menm si pafwa m konn fin swiv yon kou, e ke pa egzanp, m swiv yon kou sou Facebook ki konn kòman pou m chèche nich, kòman pou m pibliye, a kilè pou m pibliye, kòman pou m fè de seri de bagay. Malgre m konn konnen yo, konn gen lòt fòmasyon ki soti m achte, piske toujou gen nouvote, algorit yo toujou ap chanje, tout bagay toujou ap fèt. Ebyen, pou rezon sa, mwen toujou ap upgrade, upgrade, upgrade. Donk, si ke ou te antre nan yon MLM nan nivo 1, donk ou te kòmanse rekrite 2 moun, 2 moun, ou pa ka rete nan nivo 1 an sèlman pou ap rekrite 2 moun. Fò ka di nan yon mwa mwen rekrite 100 moun, 150 moun, 200 moun, 500 moun, 1000 moun. Menm jan mwen menm, mwen fè pwòp rekò m, mwen rekrite jiska 200 moun nan yon mwa. Donk, ou menm tou, ou kapab fè l tou, ou kapab rekrite 70, 50 e menm 1000 moun. Donk, imajine w ou nan yon MLM kote ke w ap vann pwodui, ou fòme tèt ou, ou aprann konnen kòman pou jere rezo sosyal ou, kòman pou jere tout bagay. Epi, Ou arive rekrite 1000 moun, pa egzanp, si se pat w ap vann, w ap vann yon pat 100 dola, donk a 1000 moun, donk yon pat 100 dola, ou fè 100 000 dola. Te mèt se te nan yon mwa, yon semèn ou 2 mwa, donk 100 000 dola nan 2 mwa. Oubyen 1000 moun ki ap pote de komisyon pou ou chak tan. Ebyen, ou gen pou fòme tèt ou, pou konn kòman rezo sosyal yo fonksyone, kòman pou pale ansanm avèk moun, achte liv, e ke si w jwenn yon liv nan lari pandan ke w ap mache ki gen rapò ansanm avèk marketing, ou kapab achte li jis pou fòme tèt ou. Menm jan mwen menm mwen fè l, ou menm tou ou kapab fè li. Donk si ke ou bezwen fòmasyon pou rezo sosyo, kòman pou jere rezo sosyo, ebyen, w ap jwenn lyen an nan deskripsyon an, w ap kapab klike sou li pou achte fòmasyon an san okenn pwoblèm. Mèsi paske w te gade videyo an. A la prochèn.